Superstar. On en est presque à une centaine, s'il nous faut nous référer aux films haïtiens. Un tournage qui retient l'attention dans le secteur du cinéma. I have to promote Fredlin. Since when new producers learn how to pay back? Vous êtes tous très chanceux de jouer dans le plus grand film haïtien de la région. L'actrice principale est qualifiée d'office. La réalité derrière la caméra, avec toutes les emprises, euphorie, passion et jalousie. What about having through our link, Fredeline Ferland, closer to Hollywood? Tonnerre de Dieu. Sa blan konprann la, mesye? Fim la, se li k ap jwe li. On tourne! Action! Ou poko antre toujou? Ah, ma chère, se yon repetisyon ant ou menm avèk li sèlman, one and one. Ou pa bezwen la. Oh, oh. Pito deplase machin ou an la, pi vit w a fè pi byen. Leur frasque entraîne tant de confusion. Ainsi s'impose au plateau déception et frustration. Al pran Fredlin sòti. Se sa fè m pa t dwe vin nan bagay konsa. Ou kwè mon vi sa ka fini avèk ou avan l fini? E vre? Chacun à sa chacune! Aha! Chacun à sa chacune lan. Se ou menm ak Kilè ki inisye l nan pwojè an. Aventure et intrigue en plein tournage. Un vrai behind the scene. Nou pran tout istwa fim nan, nou pote yo dwat nan reyalite lavi a. Afè movie sa la twò lwen, si se konsa w fè. Sa w fè konsa a? Fò m rapòte li. Superstar, un film de Marcus Darbose, produit par Orbet Louis-Charles. Bientôt à l'écran.